Alphonse Jean, chache yon kote w grate w santi. Nou se 9 pil fatra. Bann vomisman chyen. Pa vin chache senpati pèp la. Depi lè nou 9 gang, fanmi e alye te aksepte chita nan pyès kay, nou pase souverènte peyi anba pye pou n te remèt blan peyi a, nou se yon pakèt apatrid, nou se yon pakèt bann trèt, nou se yon pakèt bann esklav. Jounen jodi an, si pèp ayisyen pa t pasif, si pèp la pa t ap dòmi, depi yèreswa, yo te sipoze fèmen peyi an sou nou pou yo te pran nou nan kòlèt pou n te vin bay esplikasyon. Se nou ki boule kay pèp la. Se nou ki mete tout jèn gason, jèn fi anndan peyi an vin pran imilyasyon nan Sendomeng anba men imigrasyon. Jounen jodi a w ap gade kòman y ap dezabiye medam yo nan Sendomeng. Yo mete yo toutouni, yo mare yo, y ap wonfle yo anba baton pou lajan. Nou pa konn si yo pa vyole yo. Tout dirijan nan yon peyi vwayaje, l al chache pwojè pou vin devlope lakay li. Men nou menm lè n ale, nou siyen kontra pou etranje a vin piye lakay nou, bann kolon, bonn esklav. Pèp ayisyen reveye nou, paske nèg sa yo nou sipoze met nèg sa yo deyò andan peyi an. Piga nou pran pawòl nèg sa yo oserye, nèg sa yo se vòlè, blan kenbe yo nan gang, jounen jodi an, fò yo aksepte ke se gang yo ye, paske se yo k boule peyi a an sann. Blan pa konn sèvi a trèt, aprè sa l ap imilye w kanmenm. M renmen nou anpil, one love viv la revolisyon.